Kòman w fè di l sa? Menm te gen yon sèvitè de Dye, n ap fini. Sèvitè de Dye sa a, li se yon pastè aletranje, Chicago. Kisa l ap priye pou Bondye fè l kado yon epouz. Letènèl di l madanm ou an m kite l pou Ayiti. W ap antre Ayiti nan tèl epòk, tèl epòk. Ou p ap di moun lakay ou si w ap antre pou yo pa vin chache w èpòt. W ap pran yon chofè gid, w ap bay adrès la pou l mennen w lakay ou. Premye fi k kanpe machin nan e li k pou ou. A! Ou gon sipriz konsa k ap tann ou. M pa byen wè bèl abiman pastè sa mete. Li met bèl abiman l sou li, pil malèt li nan men l. Y ap kouri machin, poko gen bèl. Gen bèl ti demwazèl, yo pa kanpe devan machin nan, e pase yo pase. Chak sa l wè, l di chofè a, ralanti, pa ale vit, tèt medam yo byen dwat. E poko yo. Yo rive yon kafou, pandan yo pral fè l, yo wè yon moun fouk parèt, li plap, li kanpe devan machin nan, l ouvri de bra l. Pastè a di chofè a, pase sou kote. Yo ap pou chofè a fè sou kote, moun fou a parèt pi laj. Pastè a di, fon bak, moun fou a vanse vant li, li di, vwa pale byen fò avè l pandan l chita, l di, premye fi k kanpe devan machin nan se madanm ou. L di, o non Bondye, ou pa ta fè m yon bagay konsa. De wòch nan men madanm nan. Cheve nan tèt li kole lapat, on pil debri liv nan men li, gon valiz anba bra l. Epi kote w wè l kanpe a, anyen pa ka fè l deplase. Li di, Senyè, se yon madanm wi m te mande w. Sa m pral fè avèk moun sa? Men de wòch nan men. Vwa a di l, premye moun ki kanpe machin nan, se li menm. Li desann machin nan. Li di chofè a, avè m li ye. Chofè gid la di, ki moun k avè w la mesye? Li di dam sa, avè w li ye? E pa kounye w sot lòt bò? L di, m di w se avè m li ye, fon ti tann mwen. L annik parèt devan moun fou a. Li di l, ou vle monte machin nan? Fi a hap, li gade l. Epi l mache devan, l antre anndan machin nan. Ou wè moun fou a k ap pran lòd? Ou wè Bondye sa? Lè l antre machin, kounye a yo pè li, de wòch li nan men l rèd, li pa lage yo atè. Misye pa di l yon mo, l pa konn si l ap resevwa yon kout wòch. Kounye a l chita anndan machin nan, l di Jezi, jamè e pa sa w ta fè m. A e tout priyè sa, m pa t panse se pou sa w fè m vin Ayiti. Ou pa ta fè m sa, a kisa m pral prezante lakay mwen la a? Sa m pral di lè m rive? E tout pawòl li sa. Souvan nou gen enkyetid pou paran, nou gen enkyetid pou moun legliz k ap wè nou, nou gen enkyetid pou ran sosyal nou. Kot enkyetid nou genyen pou wayòm syèl? Kot enkyetid nou genyen pou sali? Kot enkyetid nou pou la volonte de Letènèl? Kot enkyetid nou pou la krent de Letènèl? Si m pa mache dwat, men sa k ka rive m. M ap rate wè Jezi a mak klou yo. N ap bouke chante chante a, n ap manyen Jezi. Se sa k pou vizyon an. N ap kouri vers le but pour remporter le prix de la vocation. Nou kite tout bagay dèyè, Jezi n ap gade. Ou vle di sa avè m, byeneme? An nou di Jezi n ap gade. Ou pa gen konviksyon ase. Jezi n ap gade. Epi l rive lakay li. Lè l rive lakay li avè l, li frape pòt. Mesye a bezwen debarase l, frè m. Li kouri vide tout malèt mesye a atè, l di, ban m kòb mwen, ban m kòb mwen. Li pa menm konn si an alan l menm yon kout wòch y a bay vit machin li an. Li kouri sove pou li epi l kite mesye a devan pòt la. L frape, l frape. Premye moun ki wè l la fè fèt! Men frè l. Kounye a lè l parèt, li di, Entèl, atansyon, men yon moun fou dèyè w! Li di avè l, mwen ye. Li di, kisa? Li di, m di w gon moun fou dèyè do l, li di, m di w sa avèk li m ye, ansanm nou ye. Kòman w ansanm nan? Kounye a pou w ap mache dèyè yon moun fou, èske nan nivo levanjil ou a rive la, li di nou pa pale non medam, nou pa pale non. Gen de sitiyasyon, si w kite yo pale twòp nan tèt ou, ou p ap fè sa Bondye di w fè non. Sonje premye pawòl Bondye a, e li k ap madanm ou, sa sèlman pou w konnen. L antre avèk afè l anndan, epi la vwa de Dye di l rantre nan chanm, li menm sèlman a fanm nan, priye avè l. Ayayay! Sèvitè a fèmen pòt chanm nan. Li rale lesyèl desann. Li di Bondye ba l bon sans, se ou menm ki konn bay moun bon sans. Ou menm ki bay moun lespri, ou retounen lespri l a li menm. Al kòmanse rale Lesenyè. Lèske l fini, l di w te soufle sou zosman. Ou poze Ezekyèl, èske yo ka jwenn lavi ankò? Li di w wi, ou konn tout bagay ou menm Jezi. Pa benyen mete m devan, ou byen konnen yo kapab e ou ka fè l. Letènèl fè l, dam nan pran bon sans li. Lè yo fin lapriyè ansanm avè l, lè l fini, li kòmanse di, Kòman w ye? Li gade l, M byen. Men lespri a poko fin nòmal. Epi la voix de Dieu di, benyen l, savonnen cheve l. Yo antre avè l nan sal de ben. Yo benyen dam nan. Yo savonnen cheve l. Se lè sa medam yo t ap rele anmwe, l ap deplwaye longè cheve dam sa genyen. Yon nat cheve swa ki nan tèt li. Epi lè l fini yon bèl fanm. Lè l fin pran sans li. Yo di l, èske w ap manje? Li di, non, m p ap manje non, m gon valiz nan men m, fòk mwen jwenn valiz mwen. Epi, sèvitè a di, men valiz la, li ouvri valiz la, l kòmanse rale bout papye met atè. Li rale bout papye met atè, epi l pop, li pran diplòm. Li di, sa m ap fè Ayiti? Se Kanada m ap viv. Se yon doktè, wi, dam nan ye. Yon espri foli yo voye sot depi Ayiti al pran l o Kanada. Fanmi l ap chache l, yo depòte l. Èske nou byen tande? Epi li di, tout foli w wè dam nan genyen an, tout pyès ki enpòtan anba bra l, wi, tout fou l fou a. Èske Bondye pa t ba l yon sans pandan l fòl la? Li pa jete valiz la. Se valiz la k pral bay tout idantite l nèt, wi. Tout afè l anndan valiz la. Epi se lè sa tout moun ap wè grandè Bondye. Gen de fwa w fè yon rankont ak Sovè a, li pa ba w le salut, li pa ba w yon gerizon pou kò fizik la sèlman. Ou pa jwenn libète fizik sèlman, men w libète doub fwa, ou jwenn doub sove. Pa wè sa byeneme? Konbyen moun la Bondye sove doub fwa? Eta w te ye, jan w pa t sou moun, non sèlman l ba w le salut, li chanje idantite w, li ranje vizaj ou. Ou pa t diy pou te rele sè entèl, madam entèl. Kote w t ap pase pou te jwenn alyans? An kwè tout moun nan fanmi w e plase yo plase. Te kwè se mari moun yo pran. E kwè se yon pitit ki fini sou bra yo. Tout jèn fi nan syèk pa yo. Se konsa yo te pase mal wi. Te kwè papa w se te plas ak fi bay pitit pa okipe. Ou pa wè sa Jezi fè? Li ba w doub sove. Ou antre anndan legliz la, li ba w tit. M renmen lè pastè a te di maten an, Bondye p ap janm rele yon moun san l pa ba w anyen pou fè. Tout moun ki sove, ou tou antre a yon vokasyon. C'est pas une invitation. Lorsque Letènèl enpoze w, l pa mande w èske w dakò non, e di l di w pou fè wi. Èske w konprann? Moun te poze w di w mwen pase w lòd fè sa. Li pa mande w si w vle, si l ap bon pou ou. Ebyen se sa Bondye fè, li ba w le salut. Puiske m son moun sove, m pa ka chich. Pa vre byeneme? Puiske m son moun sove, m pa ka tripotay. M tou konnen pou m pa fè l. Puiske m son moun ki sove, fò m respekte moun. Si m pa respekte mari m, m ka bat tout pastè k la tou wi. Ou pa t fè ide? Ah! Depi w son kong anndan kay la, anndan legliz la pa bon menm. Se nou menm famiy ki reyini ki fè l. Sa rele tanp lan. Otan de fwa nou tout pa la, nou pa wè l te fèmen, men legliz pa t fèmen. M ta renmen w fè diferans lan. Legliz te toujou gen libète, tanp lan te fèmen. Ou dakò avè m, byeneme? Paske pandan w te kote w ye a, w te toujou gen konsekrasyon. Dye te konn toujou ap itilize w. Li toujou ap fè w fè yon ti travay pou li. Paske Jezi Kris te pran 10 lepre, e li ba yo gerizon, li pa t repouse yo. Si se kowona, e ki t ap domine lavi nou, gade yon diskriminasyon l pot anndan legliz. Li t ap repouse tout moun, voye jete. Moun pa salye moun, moun pa bay akolad, moun pa bay lamen. Apot Pòl di m n ap salye pa un sen beze. Kounye a lalwa, medsin di m bay moun nan en pa distans. Pou m pa gen maladi. Tandike otrefwa, e apot yo k t ap fè moun kowona antre anndan tanp lan pou yo sòti geri. Bondye beni w wi. Se anndan tanp lan pou gerizon an te soti. An verite, si nou t ap fè levanjil serye, lè n kanpe deyò a, nou jwenn yon moun ki fè maladi a, anndan pou n te fè l antre, se pou l te sòti venkè, o non de Jezi. Nou pa t ap dwe pou n ap konsilte l tou fè l ret deyò. Nou fè Jezi wont. An nou sispann fè Jezi wont. Li pa travay pou sa. San l pa t koule pou sa. Yo pa krisifye l pou sa. Jezi pa t fè diskriminasyon de pèsòn. Okontrè, li rankontre ak òm sa gen 101 demon sou li a. Ou chante kantik la, nou pa konprann li. Li di li koupe kò l lè demon yo anpare l. Nou pa konn tande chante sa? Nèg sa te gen 101 nasyon sou li. Li t ap viv nan kav, nan tonbo. Jezi Kris vini, sa chante a di. Li ba l kisa? Libète. Jezi annik parèt, li di pa vin toumante m non. Espri k sou li yo. Ha! Atò yon moun ki gen kowonaviris. Kowonaviris la, li pirman dyabolik wi, nou pa viv sa? Li se wi, li gen syantifik bagay ladan l vre wi. Men l pirman dyabolik. Dyab la itilize l anpil. Mwen menm o non de Jezi, kowona pa gen pouvwa sou mwen. Paske san Jezi anndan m deja. Le tan Satan ap di, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Manti n ap bay. Nou pa repoze anba l'ombre du Tout-Puissant. Li di l pap kite gwo maladi k pou touye nou tonbe sou nou. Sa n ap fè Bondye la a? Reveye nou legliz. Se pa kowona pou nou pè, se sa Bondye di, se li pou nou pè. Gen la crainte de l'Eternel, epi w ap wè nenpòt sòt de maladi a, depi kontajyon an vini, li pap ka frape m. La parole de Dieu dit, pa gen kontajyon k ap frape m an plen midi. Yo mèt tonbe sou bò goch mwen, sou bò dwat mwen, mwen p ap atenn. Kot lapawòl? Kote lapawòl? M pa ka atenn. Mwen gon bèje responsab. Bondye ankò di nan Sòm 34 vèsè 20, Le malheur atteint souvent le juste. E menm ke w ta wè m gen kowona, li p ap ka fin avè m. C'est pour la gloire de Dieu. Paske l di, le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est.